Jodi a. Jodi a, si m ka wè limyè tinèl la tankou yon fa k ap idantifye m vi m apre lanmò m sou tè modi sa a, se fòt nou. Wi, se fòt nou. M santi m ap divage nan lanati. Franchman, m pa ka konprann sa k ap pase mwen. M santi m lejè tankou yon fèy kaye, men m souf yon ti bebe twòp pou jete mwen. M santi m lwen, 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 lwen. E m tande moun ki ap rele mwen. M wè m yon lòt kote, men m pa ka wè ak kisa li sanble. M santi m tankou yon lonbraj. Lè m pase men m sou imaj mwen, m wè l gen transparans. M santi m nan yon lòt kò, wi, nan yon lòt kò ki tèlman etranj, kote m ap santi yon bann lòt bagay diferan. M ap sonje m te grangou, toudenkou m pa santi famin nan. Wow! M vrèman pa ka konprann sa k ap pase m la. M tande yon bann moun ap pale nan zòrèy mwen byen fò, kòmsi m tande y ap fè diskisyon de yon moun ki viktim. M tande yo youn lòt ap bay tò. M vle reponn, men m santi m tèlman lwen, vwa m toufe. M santi tou memwa m ap fè m defo. E li pran m ti tan pou m raple m kèk ti detay. Kòman yon gason tankou w pou al chache travay ou fè, pou e ti kòb ou t ap mande m, ti kòb kisa? Ou pa ka al vòlè, yo ta koupe tèt ou yo retire w nan lavi. Gèt manman w, chawony. Kalanbè, lè w wè m pa kanpe. Apre m fin sonje sa, m di non, non, c'est pas possible, qu'est-ce qui m'arrive? Pandan m ap fè ti gade alantou, m wè yon bann moun k ap kouri e k ap rele. M wè yo kanpe antoure yon bagay y ap gade atè an. Mwen pandansetan m ap lite pou m eseye sonje tout ti detay ke m kapab. Jis pou m pran kontwòl mwen paske m vrèman santi m vle bliye orijinalite mwen. Travay m travay, ou met kòb nan mouda m. Ou menm ou jèn gason, poukisa w pa ka travay tou pou met kòb nan mouda w? Tout lajounen n ap mache mande moun, vòlè afè moun, demaske w devan m menn. M vrèman pa ka konprann sa m ap raple m yo. M santi m nan yon kochma e a tou pri m vle reveye, men m santi m kole, m pa ka pantan nan rèv la. Epi par senp kiryozite, m apwoche m bò kote lòt moun yo pou m ka wè kisa yo ap gade atè an la. Bizarman, lè m apwoche al gade, kòmsi m wè se mwen ki atè a. M ri, m di men sa se yon blag, m pa ka kwè sa m wè a paske m wè m la tou. M di men non, j'ai raté un épisode où il y a quelque chose bizarre qui se passe. Epi m di ban m mande sila yo ki ap asiste sa m wè an pou m ka konn plis. Mwen eseye manyen yo, pale ak yo, m wè yo pa reponn. Mwen eseye kriye pi fò. E eseye frape yo pi fò. Men m wè m se tankou yon lonb ki ap dirije l vè lorizon. Men non, m di, sa sa ye la, hein? Genlè m pa rate yon epizòd. Men quelque chose bizarre est en train de se produire. Mwen eseye pale pi fò pou mwen si ya tande mwen, yo pa kapab. M wè yo, men yo pa wè mwen. Epi m di tout bon vre, genlè m s on fantom. Jodi an, nou se temwen okilè bikòm ki atè a ki mouri akoz de grangou. Pandan ke m te vin mande nou moso pen nou pa t lonje m lanmen. Nou espere nou te ka remonte letan konsa nou ta ka defèt erè nou te deja komèt. Men domaj, la mort est une fin inchangeable. Elle n'a pas un compte à rebours, nous devons tous nous prosterner devant lui. Se nou ki tiye m. Wi. Nou koupab. Nou koupab.